Jerry Couteau du Peuple. E m kontan entèveni paske pou n ta mete yon fen a seri de rimè k ap sikile. Se yon aksidan de la circulation, yon patwouy de Ludmo ki nan Advance, e Cimo, je m'excuse, epi k al pran koub Sent Vewonik lan. Ou konn se yon koub ki ase danjerez, koub sa. Epi malerezman machin nan frape yon poto epi l tonbe nan raven an, epi nou genyen 7 polisye ladann ki viktim. E nan 7 polisye a nou gen yonn malerezman ki mouri, men gen 6 lòt ki blese. Nan 6 ki blese yo gen yonn ki trè grav, men lòt 5 yo hors de danger pour le moment. Medsen yo la ap fè tout dilijans avèk blese yo. Nou menm bò kote pa n lapolis e bò kote lòt otorite yo, n ap fè tout dilijans pou n bay polisye yo tout sa yo gen bezwen pou yo kapab hors de danger e yo pran swen ke yo dwe pran nòmalman. Mesye sa yo t ap kouri? E m pa ka di w pou le moman si yo t ap kouri. Se yon koub m konnen nan vizit pa m sou zòn sa, se yon koub ki ase danjerez. Fò w byen pran koub lan. M pa ka di w pou le moman. Ankèt k ap di w sa l ye a. Paske yo menm, m pa ka al poze yo kesyon pou le moman, yo an eta de chòk. E pa la swit m ap konn kisa l ye egzakteman. Paske SDPJ sou li. Patwouy sa soti Pòtoprens? Non. Patwouy la nou soti nan kad vizit prezidan. Nou soti Tibiwon. Ekip sa ap kouri pou yo rive Okay, paske prezidan gen vizit pou l fè Okay nan EDH Okay. Se nan se lè sa epi aksidan an pwodui. Èske sa ban nou, dizon, leson la pa rapò a koub la pou ta kapab vin genyen? Mwen te wè l, mwen pale avèk kèlke otorite sou sa pou yo te mete 2 dodàn. Ni an alan, ni an retou, paske se 2 koub ke yo ye. L ap pèmèt ke yo ralanti, paske lè m pran enfòmasyon, gen plizyè ka daksidan k pwodui la deja, gen de mò ki fèt deja nan zòn sa. E m kwè sa fò l fèt o pli vit e pou n kapab evite jan daksidan sa. Ki presizyon ou kapab pote pou popilasyon an? E bon, evite l tou senpleman. Nou wè sa l rive a, men lesansyèl se de zaksyon konkrèt pou n fè. Se ale rapidman, wè avèk mè la, kòm otorite yo okouran de li menm, pou yo kapab fè lesansyèl sou wout sa. Alò, pa rapò a polisye ki parèt gen plis grav yo, èske tout sekou oubyen tout swen ap bay nan lopital la la oubyen yo ap transfere a Pòtoprens? La a mwen gen 3 medsen, 5 enfimyè ki avè yo la. Donk, plis pèsonèl polisye, tout polisye nèt ki la. Polisye Cimo, polisye udmo, sa nou konn abitye n ap di krèm e ble, yo tout la y ap pote konkou yo. E nan ka sa a nou remèsye polisye Chantal ki kite la kòm se te gen tout polisye nan tout pakou lan ki gentan leve polisye sa yo kouri fè yo jwenn premye swen paske premye swen se li ki ekstrèmeman enpòtan e gras a premye swen an e nou evite le pire. Ki mesaj w ap voye bay fanmi moun sa yo? Bon, fanmi yo, lapolis ap fè le nesesè kòm sa dwa, se yon enstitisyon ke l ye e l ap pote sipò bay tout polisye yo pou le moman epi annatandan avèk wo otorite yo n ap konn kisa ki pou rantre Pòtoprens, ki lè pou yo rantre Pòtoprens, men l ap toujou sou avi medsen. Mèsi. Wi, Jennifer. Wi, wi, non, m te di m te gentan rele moun yo, li gentan rive wi. M te rele yo. Jerry Couteau du Peuple. E m kontan entèveni paske pou n ta mete yon fen a seri de rimè k ap sikile. Se yon aksidan de la circulation, yon patwouy de Ludmo ki nan Advance e Cimo, je m'excuse, epi k al pran koub Sent Vewonik lan. Ou konn se yon koub ki ase danjerez, koub sa. Epi malerezman machin nan frape yon poto epi l tonbe nan raven an. Epi nou genyen 7 polisye ladann ki viktim. E nan 7 polisye a nou gen yonn malerezman ki mouri, men gen 6 lòt ki blese. Nan 6 ki blese yo gen yonn ki trè grav, men lòt 5 yo hors de danger pour le moment. Medsen yo la ap fè tout dilijans avèk blese yo. Nou menm bò kote pa n lapolis e bò kote lòt otorite yo, n ap fè tout dilijans pou n bay polisye yo tout sa yo gen bezwen pou yo kapab hors de danger e yo pran swen ke yo dwe pran nòmalman. Mesye sa yo t ap kouri? E m pa ka di w pou le moman si yo t ap kouri. Se yon koub m konnen nan vizit pa m sou zòn sa, se yon koub ki ase danjerez. Fò w byen pran koub lan. M pa ka di w pou le moman. Ankèt k ap di w sa l ye a. Paske yo menm, m pa ka al poze yo kesyon pou le moman, yo an eta de chòk. E pa la swit m ap konn kisa l ye egzakteman. Paske SDPJ sou li. Patwouy sa soti Pòtoprens? Non. Patwouy la nou soti nan kad vizit prezidan. Nou soti Tibiwon. Ekip sa ap kouri pou yo rive Okay, paske prezidan gen vizit pou l fè Okay nan EDH Okay. Se nan se lè sa epi aksidan an pwodui. Èske sa ban nou, dizon, leson la pa rapò a koub la pou ta kapab vin genyen? Mwen te wè l, mwen pale avèk kèlke otorite sou sa pou yo te mete 2 dodàn. Ni an alan, ni an retou, paske se 2 koub ke yo ye. L ap pèmèt ke yo ralanti, paske lè m pran enfòmasyon, gen plizyè ka daksidan k pwodui la deja, gen de mò ki fèt deja nan zòn sa. E m kwè sa fò l fèt o pli vit pou n kapab evite jan daksidan sa. Ki presizyon ou kapab pote pou popilasyon an? E bon, evite l tou senpleman. Nou wè sa l rive, men lesansyèl se dè zaksyon konkrèt pou n fè. Se ale rapidman, wè avèk mè la, kòm otorite okouran de li menm, pou yo kapab fè lesansyèl sou wout sa. Alò, pa rapò a polisye ki parèt gen plis grav yo, èske tout sekou oubyen tout swen ap bay nan lopital la la oubyen y ap transfere a Pòtoprens? La, mwen gen 3 medsen, 5 enfimyè ki avè w la. Donk, plis pèsonèl polisye, tout polisye nèt ki la. Polisye CIMO, polisye udmo, sa nou konn abitye n ap di krèm e ble, yo tout la, y ap pote konkou yo. E nan ka sa, nou remèsye polisye Chantal ki te la, kòm se te gen tout polisye nan tout pakou lan, ki gentan leve polisye sa yo, kouri fè yo jwenn premye swen. Paske premye swen se li ki ekstrèmeman enpòtan, e gras a premye swen an, e nou evite le pire. Ki mesaj w ap voye bay fanmi moun sa yo? Bon, fanmi yo, lapolis ap fè le nesesè kòm sa dwa, se yon enstitisyon ke l ye, e l ap pote sipò bay tout polisye yo pou le moman, epi ann atandan avèk wo otorite yo, n ap konn kisa ki pou rantre Pòtoprens, ki lè pou yo rantre Pòtoprens, men l ap toujou sou avi medsen. Mèsi. Wi, Jolicoeur. Wi, wi, non, m te di m te gentan rele moun yo, li gentan rive wi. M te rele yo. Salut tout oditè. E m kontan entèveni paske pou n ta mete yon fen a seri de rimè k ap sikile. Se yon aksidan de la circulation, yon patwouy de Ludmo ki nan Advens e Cimo, je m'excuse, epi k al pran koub Sent Vewonik lan. Ou konn se yon koub ki ase danjerez, koub sa. Epi malerezman machin nan frape yon poto epi l tonbe nan raven an, epi nou genyen 7 polisye ladann ki viktim. E nan 7 polisye a nou gen youn malerezman ki mouri, men gen 6 lòt ki blese. Nan 6 ki blese yo gen youn ki trè grav, men lòt 5 yo hors de danger pour le moment. Medsen yo la ap fè tout dilijans avèk blese yo. Nou menm bò kote pa n lapolis e bò kote lòt otorite yo, n ap fè tout dilijans pou n bay polisye yo tout sa yo gen bezwen pou yo kapab hors de danger e yo pran swen ke yo dwe pran nòmalman. Mesye sa yo t ap kouri? E m pa ka di w pou le moman si yo t ap kouri. Se yon koub m konnen nan vizit pa m sou zòn sa a, se yon koub ki ase danjerez. Fò w byen pran koub la. M pa ka di w pou le moman. Ankèt k ap di w sa l ye a. Paske yo menm, m pa ka al poze yo kesyon pou le moman, yo an eta de chòk. E pa la swit m ap konn kisa l ye egzakteman. Paske SDPJ sou li. Patwouy sa soti Pòtoprens? Non. Patwouy la nou soti nan kad vizit prezidan. Nou soti Tibiwon. Ekip sa ap kouri pou yo rive Okay, paske prezidan gen vizit pou l fè Okay nan EDH Okay. Se nan lè sa epi aksidan an pwodui. Èske sa ban nou, dizon, leson la pa rapò a koub la pou ta kapab vin genyen? Mwen te wè l, mwen pale avèk kèlke otorite sou sa pou yo te mete 2 dodàn, ni an alan, ni an retou, paske se 2 koub ke yo ye. K ap pèmèt ke yo ralanti, paske lè m pran enfòmasyon, gen plizyè ka daksidan k pwodui. La deja, gen 2 mò ki fèt deja nan zòn sa. E m kwè sa fò l fèt o pli vit pou n kapab evite jan daksidan sa. Ki presizyon ou kapab pote pou popilasyon an? E bon, evite l tou senpleman. Nou wè sa l rive, men lesansyèl se de zaksyon konkrèt pou n fè. Se ale rapidman, wè avèk mè la, kòm otorite yo okouran de li menm, pou yo kapab fè lesansyèl sou wout sa. Alò, pa rapò a polisye ki parèt gen plis grav yo, èske tout sekou oubyen tout swen ap bay nan lopital la la oubyen y ap transfere a Pòtoprens? La, mwen genyen 3 medsen, 5 enfimyè ki avè w la. Donk, plis pèsonèl polisye, tout polisye nèt ki la. Polisye CIMO, polisye udmo, sa nou konn abitye n ap di krèm e ble, yo tout la, y ap pote konkou yo. E nan ka sa, nou remèsye polisye Chantal ki te la, kòm se te gen tout polisye nan tout pakou lan, ki gentan leve polisye sa yo, kouri fè yo jwenn premye swen. Paske premye swen se li ki ekstrèmeman enpòtan, e gras a premye swen an, nou evite le pire. Ki mesaj w ap voye bay fanmi moun sa yo? Bon, fanmi yo, lapolis ap fè le nesesè kòm sa dwa, se yon enstitisyon ke l ye, e l ap pote sipò bay tout polisye yo pou le moman, epi ann atandan avèk wo otorite yo, n ap konn kisa ki pou rantre Pòtoprens, ki lè pou yo rantre Pòtoprens, men l ap toujou sou avi medsen. Mèsi. Wi, Jolicoeur. Wi, wi, non, m te di m te gentan rele moun yo, li gentan rive, wi. M te rele yo. Salut tout oditè. E m kontan entèveni paske pou n ta mete yon fen a seri de rimè k ap sikile. Se yon aksidan de la circulation, yon patwouy de Ludmo ki nan Advens e Cimo, je m'excuse, epi k al pran koub Sent Vewonik lan. Ou Ou konn se yon koub ki ase danjerez, koub sa. Epi malerezman machin nan frape yon poto epi l tonbe nan raven an. Epi nou genyen 7 polisye ladann ki viktim. E nan 7 polisye a nou gen youn malerezman ki mouri, men gen 6 lòt ki blese. Nan 6 ki blese yo gen youn ki trè grav, men lòt 5 yo hors de danger pour le moment. Medsen yo la ap fè tout dilijans avèk blese yo. Nou menm bò kote pa n lapolis e bò kote lòt otorite yo, n ap fè tout dilijans pou n bay polisye yo tout sa yo gen bezwen pou yo kapab hors de danger e yo pran swen ke yo dwe pran nòmalman. Mesye sa yo t ap kouri? E m pa ka di w pou le moman si yo t ap kouri. Se yon koub m konnen nan vizit pa m sou zòn sa, se yon koub ki ase danjerez. Fò w byen pran koub la. M pa ka di w pou le moman. Ankèt k ap di w sa l ye a. Paske yo menm, m pa ka al poze yo kesyon pou le moman, yo an eta de chòk. E pa la swit m ap konn kisa l ye egzakteman. Paske SDPJ sou li. Patwouy sa soti Pòtoprens? Non. Patwouy la nou soti nan kad vizit prezidan. Nou soti Tibiwon. Ekip sa ap kouri pou yo rive Okay, paske prezidan gen vizit pou l fè Okay nan EDH Okay. Se nan lè sa epi aksidan an pwodui. Èske sa ban nou, dizon, leson la pa rapò a koub la pou ta kapab vin genyen? Mwen te wè l, mwen pale avèk kèlke otorite sou sa pou yo te mete 2 dodàn, ni an alan, ni an retou, paske se 2 koub ke yo ye. L ap pèmèt ke yo ralanti, paske lè m pran enfòmasyon, gen plizyè ka daksidan k pwodui. La deja, gen 2 mò ki fèt deja nan zòn sa. E m kwè sa fò l fèt o pli vit pou n kapab evite jan daksidan sa. Ki presizyon ou kapab pote pou popilasyon an? E bon, evite l tou senpleman. Nou wè sa l rive, men lesansyèl se de zaksyon konkrèt pou n fè. Se ale rapidman, wè avèk mè la, kòm otorite yo okouran de li menm, pou yo kapab fè lesansyèl sou wout sa. Alò, pa rapò a polisye ki parèt gen plis grav yo, èske tout sekou oubyen tout swen ap bay nan lopital la la oubyen y ap transfere a Pòtoprens? La a mwen gen 3 medsen, 5 enfimyè ki avè yo la. Donk, plis pèsonèl polisye, tout polisye nèt ki la. Polisye CIMO, polisye udmo, sa nou konn abitye n ap di krèm e ble, yo tout la, y ap pote konkou yo. E nan ka sa a, nou remèsye polisye Chantal ki te la, kòm se te gen tout polisye nan tout pakou lan, ki gentan leve polisye sa yo, kouri fè yo jwenn premye swen. Paske premye swen se li ki ekstrèmeman enpòtan, e gras a premye swen an, e nou evite le pire. Ki mesaj w ap voye bay fanmi moun sa yo? Bon, fanmi yo, lapolis ap fè le nesesè kòm sa dwa, se yon enstitisyon ke l ye, e l ap pote sipò bay tout polisye yo pou le moman, epi an atandan avèk wo otorite yo, n ap konn kisa ki pou rantre Pòtoprens, ki lè pou yo rantre Pòtoprens, men l ap toujou sou avi medsen. Mèsi. Wi, Jolicoeur. Wi, wi, non, m te di m te gentan rele moun yo, li gentan rive, wi. M te rele yo.